Tout boul sen pou mwa avril 2026 la, kòman nou ye tout fanatik boul sen yo? Mezanmi abòne, rete gade videyo a jiska lafen paske nou pral dekouvri tout boul sen, tout sen k ap fete pou mwa avril 2026 la. Si w poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa kounye a zanmi m, aktive ti klòch de notifikasyon an, jèm videyo a, kite yon kòmantè pozitif pou nou. Pa bliye depi w ap swiv chanèl la, ou pa ka pa gen tout videyo boul sen yo sou telefòn ou, tout sen k ap fete yo chak jou zanmi m. Ebyen zanmi m, pou premye avril, n ap genyen sen ejipsyèn k ap fete, boul li se 03 56 83 zanmi m, sa se boul sen ejipsyèn k ap fete zanmi m premye avril 2026 la fanatik mwen yo. Zanmi m abòne, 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 like, pataje, pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l zanmi m. Pataje l bay yon zanmi w, bay yon fanmi w, bay yon kouzen w zanmi m, nenpòt moun nan zanmi m pou l vin gade ki sen k ap fete pou mwa avril la zanmi m. Ebyen, 2 avril, n ap genyen Sen Franswa de Pol, boul li se 11 35 58. Maryaj li zanmi m, se 11 pa 35, 11 pa 58, 35 pa 58. Sa se maryaj Sen Franswa de Pol pou 2 avril 2026 la fanatik mwen yo. N ap kontinye zanmi m ansanm avèk lòt sen k ap gen k ap fete pou mwa avril 2026 sa a zanmi m. Ok, lòt sen nou pral gen k ap fete fanatik mwen yo, se sen sa ki pral parèt la zanmi m, ki se sen Vensan zanmi m k ap fete 5 avril. Boul Sen Vensan k ap fete 5 avril 2026 la mezanmi, si nou wè 2025 pa enkyete nou, se yon videyo depi ane pase mwen modifye, ok, se sou menm chanèl sa l te ye, men m tounen pote l pou nou ankò. Ebyen zanmi m lè nou rive 12 avril zanmi m, n ap genyen Sen Jid k ap fete nan dat sa zanmi m, boul li se 19 16 81, sa se pou Sen Jid k ap fete 12 avril 2026 la fanatik mwen yo. N ap avanse ansanm avèk lòt sen n ap gen k ap fete ankò pou mwa avril 2026 la zanmi m. N ap genyen sen sa zanmi m ki se Sen Maten premye k ap fete, boul li se 14 79 98 e maryaj li se 14 pa 79, 14 pa 98, 79 pa 98. N ap avanse fanatik mwen yo ansanm avèk sa k gen pou wè avèk lòt sen yo ankò zanmi m. Pa bliye Sen Maten ap fete 13 avril zanmi m, ok. Lòt sen n ap gen k ap fete ankò zanmi m, e n ap gen zanmi m e sen sa k ap fete fanatik mwen yo ki se Sen Jan, ok, 14 avril, boul li se 24 94 64, maryaj li se 24 pa 64, 64 pa 94. Mezanmi, pa bliye nimewo VIP nou se 48 95 73 07 zanmi m. Ou menm ki vle fè pati de VIP a. N ap avanse fanatik mwen yo avèk sa k gen pou wè avèk lòt sen k ap fete nan mwa sa ankò zanmi m, mezanmi. Pataje videyo a fanatik yo paske nan mwa pase zanmi m nou fè anpil koze nan sa k gen pou wè avèk boul sen an, ebyen nan mwa avril sa a zanmi m, fòk nou fè koze pi rèd. Se sa k fè mwen prepare videyo tout boul sen yo m pote pou nou. Gen lòt sen ankò, men m ap pote videyo sou chanèl la pou nou, se sa k fè m ap ankouraje nou abòne. Mari Bienheureuse k ap fete 18 avril, boul li se 32 82 80, maryaj li se 32 pa 80. Ok, se youn nan sen ki toujou frape nan chak dat l ap fete. Pa bliye boul sen yo gon prensip tou. Ban m tou di nou sa nan videyo sa. Lè yon sen ap fete zanmi m, sa ka rive boul li soti avan dat la, l soti nan dat la oubyen l soti aprè dat la. Lè sen an pwisan anpil. Sen Odèt k ap fete 20 avril, boul li se 19 80. E maryaj li se 19 pa 80 fanatik mwen yo, ok. E pa bliye sa zanmi m. Abòne, like, pataje tout moun nèt. Ok, n ap avanse avèk lòt sen ankò n ap gen k ap fete pou mwa avril sa a zanmi m. Ok, tout moun nèt. E n ap gen lòt sen sa k ap fete ki se Sen Jòj k ap fete 23 avril, ok, 23 avril n ap gen Sen Jòj k ap fete. Boul li se 12 92. Pa bliye w ap mete rivèt ou, w ap fè 21 e 29 tou. Maryaj li se 26 pa 12, 12 pa 92 e 92 pa 26. Ok, sa se maryaj Sen Jòj k ap fete 23 avril 2026 la fanatik mwen yo. Mwen vle chak grenn zanmi k ap gade videyo sa, nou fè m kado yon like. Si ou poko abòne, ou abòne e ou pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l. Paske l ap enpòtan pou chak grenn zanmi k ap tonbe sou videyo sa. Sen Mak k ap fete, ok, moun Sen Mak mwen yo. Sen Mak k ap fete 25 avril, se boul li se 62, 64, 68. Sa a se Sen Mak k ap fete. Ok, e pa bliye zanmi m, e lè w ap jwe boul sen yo tou, sonje jwe revè fanatik mwen yo, ok, sa enpòtan anpil. Epi maryaj li se 26 pa 46, ok, menm ki Sen Mak zanmi m, byen. Mete videyo sa sou telefòn ou pou lè sen ap fete pou kapab jwenn boul sen an zanmi. Mezanmi abòne, like, pataje tout moun nèt an jeneral. Nimewo VIP ankò se 48 95 73 07. Aktive ti klòch de notifikasyon an pou pa rate lòt videyo boul sen ap pote pou ou yo zanmi m.